Sa k ap fèt? Premyèman, m ap di nou tout mèsi anpil paske n fè m konfyans e nou kòmanse swiv platfòm sa a. E mwen apresye love la, mwen apresye tout bon mesaj ke nou voye ban mwen yo. Mwen konnen nou gen anpil kesyon. Se poutèt sa, mwen chwazi pou mwen moutre nou peche pase pou m ba nou pwason chak jou. Aprèmidi a 8 è 30, n ap fè yon zoom sou zafè imigrasyon an. Nou pral moutre w kijan pou ranpli papye yo. Nou pral moutre w kijan pou reponn kesyon yo. Epitou, n ap gen yon espesyalis ki ap la ansanm avè nou, ki se Master B, ki travay nan imigrasyon plis pase 15 a 20 lane, ki pral reponn detwa kesyon ke nou menm nou genyen, ke mwen menm, mwen pa ka reponn, li menm li pral reponn yo pou ou. Videyo sa a se pou moutre w kijan ou menm, kisa pou fè pou w ka patisipe nan Zoom sa a aswè a. M ap fè w konnen, se sèlman 100 moun mwen ka pran. Anrejistre bonè pou w ka antre. Ou pral sou pwofil mwen, ke w ap gade la a. Ou wè kote ki di Linktree, w ap klike sou Linktree. L ap otomatikman mennen w sou profile mwen, kote w ka gen plis detay de mwen menm. W ap klike sou Zoom sou zafè imigrasyon, enfòmasyon gratis. Wi, enfòmasyon an gratis. W ap mete non w, ann di ke w rele Tijan, ann di ke siyati w se Pyè, ann di ke imèl ou se tijan@gmail.com. Apre w fin fè sa, w ap klike anrejistre. Otomatikman apre w klike anrejistre, w ap voye yon imèl ba ou pou konfime ke w nan klas la. A 8 è 30, ou pral sou imèl sa a, w ap klike sou link lan, epi l ap mennen w tou dwat sou Zoom nan. Mwen espere w ap la e mwen espere w ap patisipe. N ap wè aswè a a 8 è 30.